Medam e mesye, bonswa. Avèk nou jodi a se Jephté Alexandre nan pwogram sa ke nou rele Refleksyon Peyizan. Tout sa k ap fèt genyen yon lwa k ap swiv. Aprè 1 vini 2, aprè 2 vini 3. S on lwa ki an pratik nan sa yo rele nan lalwa matematik la. Ki vle di ke si ou wè 1 epi ou vin wè 3, gon pwoblèm. Èske ou konprann? Sa vle di pi devan, ou pral wè yon chanjman ki te merite fèt depi nan kòmansman sitiyasyon. Sa vle di bagay yo pa nan lòd. Se jan m ta di w, yon viris. Lè viris la vin parèt nan kò a, sa viris la vin fè? Se yon sòt de dezòd ke viris sa vin mete nan kò a, paske kò a li menm, pou kò a fonksyone, gon lwa pou swiv. Kè a gon sipoze jan li sipoze bat, ou konprann? Tout sa yo, se lwa ke yo ye. Lè viris la vini li menm, tankou m ta di w, se yon dezòd li vin bay. Se tankou m ta di w viris la, se ta di, si w ta mete l nan an pratik sosyete, ou ta di se viris la se yon bandi. Kèlkeswa kote viris la li vini an, se yon dezòd ke viris la vin plase nan sante w ki fè yo rele sa malad. Èske nou konprann? Jodi a nou pral pran avèk ou on lwa ke nou wè ke ki egziste nan fè povrete. Lwa sa a li menm sa l fè, li se yon lwa ki vin kanpe yon moun, of course. Li vin fè moun nan kanpe an plas. Si moun sa a espesyalman pa konnen ke lwa sa a se yon lwa fòk li egziste. Sa se sa yo rele lalwa rekonèt kritik lan. Kritik la, li genyen yon plas nan sosyete. Kèlkeswa sa ou ta vle fè nan lavi a, w ap jwenn sa yo rele yon kritik ki plase pou li. Ki vle di ke lalwa rekonèt kritik lan, sa li fè, li vin mete w atann de ke kritik la genyen pou w fè fas avèk li. Ou pa sipoze pè kritik la. Ou sipoze konprann ke kritik la, fòk li vini. Kritik la se pa pwoblèm nan. Pwoblèm nan se pa rekonèt kritik la ki pwoblèm nan. Èske ou konprann? Sa vle di ke ou sipoze rekonèt kritik la. Si pa egzanp, ou ta vle di konsa ke m pral kòmanse al fè egzèsis, m bezwen vini byen anfòm pou m gen gwo lestomak, gwo bibit, epi w ap jwenn yon kritik. Yon kritik ki ka petèt fè w wè, o, poukisa w ap fè sa? Poukisa w ap vin gwo, w ap vin fè bibit ou gwo konsa, genlè w panse w pi bon ke tout moun. Si pa egzanp ou pa rekonèt kritik sa a, epi ou gentan mete plan sa a an aksyon, lè kritik la vini, kounye a sa k pral vin rive w, ou pral sispann sa w ap fè a. Yo genyen sa yo rele tou kritik ki bon kritik lan. Bon kritik lan, li toujou gen sa yo rele yon prèv dèyè l. Sa vle di si moun nan petèt se yon fanmi, se yon zanmi, se yon amou pou ou, li ka di, enben, sa w ap fè a, men sa ki mal ladan l, men kijan ou ka fè l. Sa vle di ke moun nan epaye w de yon bagay, men li, dèske sa l ap di w la soti nan yon bon sous, l ap montre w yon lòt jan ke ou ka fè sa w bezwen fè a. Epi tou, li ka montre w danje de kritik la. Oubyen tou moun nan ka di w konsa ke si pa egzanp ou ta vini vle fè egzèsis pou gen gwo lestomak, gwo bibit, w ap bezwen yon tip de enèji, w ap bezwen repoze, ou konprann, sa vle di pou w pa ale twòp pou al kraze tèt ou. Ki vle di ke kritik la, li genyen yon plas nan sosyete. Kèlkeswa sa w ta vle fè nan lavi a, ki kritik la, li egziste. Li pa, m pa kwè gen yon moun ki te janm fè yon gran bagay nan lavi a, yon bon bagay nan lavi a, epi pou l pa jwenn sa yo rele kritik. E sa k fè m ta swete w, tout sa w ap fè, eseye fè l byen. Men, eseye fè tout sa w ap fè, non sèlman ou eseye fè l byen, tout sa w ap fè, eseye fè sa ki bon an. Èske w konprann? Toujou chwazi sa w ap fè a ke s on bon bagay ke l ye. Paske lè w fè bon bagay, plante ou rekòlte. E kritik lan, li jwe yon pati nan lavi an pou l fè yon moun pa fè sa l te bezwen fè a. Se sa kritik la ye. Ou ta vle vin prezidan, poukisa w vin prezidan? Oubyen tou, ou ta di, bon, m p ap vin tout bagay sa yo non, m pral vini yon nèg ki chita nan lari tout tan. W ap jwenn yon moun ki kritike w paske w chita nan lari tout tan. Lalwa kritik la, li egziste. Ke w rekonèt li, ke w pa rekonèt li, li egziste. Men sa k pi bagay nan lalwa kritik la, se jan l egziste a. Li egziste, se yon bagay ki ou ta ri, men ou pa ka ri paske li fè anpil moun fè domaj, gran domaj, domaj final avèk tèt yo, akoz de lalwa kritik la. Lalwa kritik la, li gen posibilite pou l mete yon moun nan yon glas kochi, lè moun sa a li menm li gade tèt li, li vin wè tèt li nan glas kochi a, sa ka fè moun sa a rive rayi tèt li akoz de kritik sa a ki vin kanpe devan l lan. Gen twa tip de kritik w ap rankontre avè yo nan lavi w. Ou gen kritik, nou ta di kritik domaj la. Sa vle di ke kritik sa li vini pou senpleman domaje w, pou senpleman kanpe w nan wout. Nou gen sa yo rele kritik zanmitay la. Kritik zanmitay la, li gen menm fòs avèk kritik domaj la, men li fè l nan sans zanmitay. Nou genyen lòt sans de kritik la ki se kritik komedi. Sa vle di, li vini nan sans komedi. Petèt li ka fè menm ou menm ri, men domaj la rete. Si nan tande kritik komedyen an ou pa klase kritik la, li pa vini avèk prèv, li pa vini aprè avèk yon sòt de prèv pou ede w, pou l ba w yon lòt fason, ou menm ou bliye epi ou pa mete kritik sa nan plas li, li ka arive fè mal avèk ou. Men, lòt bagay la tou, tout sa w ap fè nan lavi a, fòk ou mete sa yo rele bon panse dèyè li. Pa jis tèlman di, ok, m pral fè yon bagay, ke se yon move bagay, ke se yon bon, non. Ou sipoze konnen ke sa m pral fè a se yon bon bagay. Epi kounye a la, lè w mete an plas ke m pral fè yon bon bagay, epi ou fè l nòmalman. Paske kritik la, li egziste. Pa petèt li egziste, li egziste. W ap rankontre avè l, w ap fè fas a fas avèk li. Se sa nou pataje avèk ou jodi an nan sa yo rele pwogram sa, Refleksyon Peyizan.